Èske se yon, m pa konnen, m pa ka di, m pa ka di li annafè avèk yon moun, bon, m pa konnen. M pa konnen kòman bagay sa ye. Bon, m ap tann li, kòm li di l ap rele m. M ap tann li. Wi cheri, wè nèg sa m pral prezante w la, se first class. Ou pa konprann li pi bon ke nèg sa m ba, ke m te ba ou a cheri. Jenòm ou te prezante m pou premye fwa ou te montre m nan, m pa renmen sans li, m pa renmen tanperaman l. Pa gen pwoblèm. M pa konnen si sa w ap montre m nan sa li se bon. Non, kounye a la, se bon bagay. E bagay nèf, ok? Ou serye? Ah, trè nòmal, epi nèg nòmal, nèg nòmal, De ou di m. Ah, pa enkyete w. Misye poze l mesye. Just. W ap pran kòb ou la nèt wi men. Se yon ti van m ap pran la men. E vre men. Yon moun k ap pote kòb pou mwen la, ap tann mwen. Pa enkyete w baz, se Lady an m te mennen pou ou a. Ou sonje Lady m te pale w la trè rèd. La, ban m leson lekòl. Zanmi lajan m mande w wi menn. Misye vin dèyè lajan. Wè, m montre w. Yo, vin opoze sou. Zanmi pa mwen, pa mwen, papa. Pa mwen nèg a papa. Sou tèt lajan m nan. Bèl zòn wi mesye, sa k gen la? Kòman talè a? M bezwen mwen bezwen nou. Fò poze papa. Se paske bòs nou vin kote nou la ki fè nou. Epi fè rapid wi papa. Yo, m ap tann nou la tande. Mwen vin chèche bagay mwen, mwen ta vini pran. Yo men, ou gen gou wi men. Ah monchè, ou pa moun e nèg paw ou ye, m pa ka lage move bagay nan men w men. Bèl timoun, kòman ou ye? E baz, m ap vini men, n ap kite n fon ti pale la. Ale, ale non, ava. Yeah. Wi, non pa m se Julie, e ou menm? Julie. Sa k pase menm? Nou la, nou poze. M wè nou la wi. E tande non. M aprann se sè m nan ki mennaj Big Zo. Pa vre? Se sa n t ap kache m nan? Nou pa t ka kouri ba w verite a. Kòman n pa t ka kouri ban m verite a? M pa peye nou pou verite? Non men nou pa t ap ka kouri di w bagay yo konsa. Ok. Wi, non pa m se Ricardo, men le pli souvan zanmi yo rele m Bòs Ricardo. Sa k fè sa pase chak wikenn, so m toujou al boule djòb kòb chè. Anfèt, yon bèl ti moun, kote w abite? Te di w, so, m abite la. E mwen m se yon nèg ki gen anpil byen. E papa m kite pou mwen. Tout rèv mwen se te jwenn yon bèl moun tankou w. Pou m te viv ansanm avè w. Men so m potko janm jwenn posiblite a. M panse jodi a Bondye ban m posiblite a pou m di moun nan tout sa k sou kè m pou li. Men kisa w konte fè? Gen de bagay m vle nou fè pou mwen. Men n ap tande w. Toulède konsène Big Zo oubyen Chilove m pa konnen. Premye bagay n ap eseye.